Tout moun k ape ranse, se ouvè ban m pase. Se Bidji ki la, e m toujou fè l konsa. Yep, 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 mesye sa k pase, sa k pase? Depi avan yè m reyini nan baz, m wè m pa janm wè nou, men jodi a mesye sa k pase? Pa gen travay ki fè nou chita la konsa? Monchè, gen travay. Gen travay, se sèlman m al yon kote, yo di m konsa, m mèt pase nan mall la, m mèt al achte yon telefòn, y ap ban m manje nan mall la. M al nan mall la, frè m, m achte telefòn nan, m pa jwenn manje. Kounye a m soti tou grangou, m bezwen al nan restoran la kounye a, mare lajan mesye. Kèt, sa poko anyen menm. Avanyè, mwen kontre a Beatrice. M tèlman bay Beatrice pawòl, Beatrice kouri l al lakay mwen avè m. M kouri m retire kilòt, lè m rive a, tòlpich ap tonbe. Anpil tòlpin. Kounye a, mwen menm ki konnen m fin sou sa nèt, lè m resi sou sa, Beatrice di m li ansent. Lè m konnen vre Beatrice ansent, lè m gade m wè e nan dòmi m leve. Sa fou nèt, ou ansent fanm nan nan dòmi. Wi. M pap ba w manti menn, mwen kè m tèlman kontan ane a la, pase m soti nan bakaloreya la menn, direktè lekòl la di m se mwen ki loreya lekòl lan, lè m mande l a konbyen pwen, li di m a 150 pwen menn. Ou tèlman byen konpoze tou papa, a 50 pwen. 150 pwen. Bon, nou poko janm di anyen la, m pral touye nou la. Ou konn sa k bèl la? Avè m kontra jilèt la. Jilèt la wi, n ap tande m. Nou konnen lè y ap pale nou de jilèt, yo di nou s on bagay ki file. Si m ta di nou sa l fè m. M al sou kabann a jilèt la, mwen menm ki byen prepare, m panse m pral byen pase. Nèg kòmanse karese m, byen karese m. Li pa fè anyen. Li pa blese m non. Li pa blese w. Li pa blese m menm. Mwen se yon jilèt ki pa file. Sa se yon moso boutèy. Menm moso boutèy sa pa ye. Bea, poukisa ou menm ou pa t vin mande m? Ah monchè, bon ou konnen, dèfwa y ap pale w de jilèt, jilèt yo di w, mwen m panse depi w jilèt pa ka fè anyen, m panse pa gen anyen k ap fè. Fa ta di ou te konnen sa l t ap fè anyen non. Bon bout manchèt wi. Kòman w te fè konnen? Hein, kòman w te fè konnen si m pa ta fè? Si jilèt pa ka koupe, alevwa pou digo. Sèl sèlman ou ka koupe. Ou pa panse m yon moso boutèy miyò ke yon jilèt? Hein? E mwen pou te vin chache pou wè kote m t ap mete w. Ah, m tou dezespwa, m mache m tou al lakay mwen. Pase jilèt la pa fè anyen. Djòlè pou granmesi. Bagay tèt chaje wi men. Jilèt sa fòkè men. Misye fòkè, misye pa ka bay fanm lan bon bagay, misye pa. Kiyès sa? Mèt kè, mèt kè, mèt kè, mèt kè, mèt kè, mèt kè. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Y ap pale w mal, w ap parèt. Kiyès, kiyès k ap pale mal nan baz la? Kiyès? Kiyès k ap pale mal nan baz la? Beatrice? M ta bo Beatrice, m pa bo l ankò. Sa k gen, sa k gen? Beatrice, pale m non, pale m non. Pale m non. Ah, jilèt la, ou konnen m pa ka bay manti sou ou, se reyalite. Non, paske ou ka chanje lang. Kiyès k ap eksplike Beatrice, Beatrice di konsa ke li al dòmi avè w, anyen ou pa fè, ou pa vin pale, Beatrice, n ap rele w. Non monchè, pa vre monchè. Gen de bagay fò w konnen. Li mèt se atis la ki atis la, mèt se yon jwè foutbòl tou. Gen de jè nèg la fin jwe papa, so gen de match ou mete l li pa fè anyen. Sa ou konn sa ok, ok. Men sa, imajine w, Beatrice, m konn Beatrice deja. Bagay la se bagay pa Beatrice li ye deja. Lè Beatrice konn sa. Men, Manuchka vini. Natacha vini. Vanessa vini. Ketly vini. Kimberly vini. Se sa, se sa, se sa. Epi Beatrice li menm bezwen bagay la, epi bagay la, konnen bagay la. Kisa w panse w ye? W panse w se yon a gazolin ou woule bay sa? Mwen dakò, mwen tout sa, tout fason, mwen se, mèsi, mèsi, m ale. Mèsi, m ale, mèsi, m ale. Inivèsèl, inivèsèl. Ah bon, m pa pale avè l, paske. Ok, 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 ok.